Ayibobo, ayibobo, fanmi m, zanmi m yo. Se konsa nou leve pou maten an la. Mwen di yon gwo salitasyon, yon gran bonjou a tout fanmi m yo, zanmi m yo, k ap swiv avè nou la, ke maten an e konsa nou leve. Nan non Papa ki gen tout pouvwa. Nou leve la nan fas pèsyon, nou leve sou travay nou. Menm jan nou tout te gentan konnen deja. Ki kote nou pral bay pwodui yo swen la. Ke n ap gade pou nou wè. Se konsa ke maten an nou leve la. Nan jaden nou, n ap okipe jaden nou, n ap okipe travay nou. San pwoblèm, san difikilte. Tout malfektè k ap fè divèsyon yo, tout ipokrit yo, nou menm nou la n ap pouse travay. Se konsa n ap frape pou maten an la, se konsa n leve la. Jodi an, ki se 8 fevriye 2025, pa bò kote Kledo, N Kamal, avèk tout estaf Kosara yo, ki nou di yon gwo kenbe fèm, rete avèk nou, pa lache, pase pwòp nou menm, nou pa dekouraje. Allahu Akbar, se konsa n ap frape pou maten an la. Trè byen. Bon bagay. Nou pa tande, nou pa wè. Nou p ap pran, nou p ap bay. Sèl Bondye k konnen. Zòn sa n ap gade a la, bon, li toujou rete vyèj. Bandi pa ka frekante l. Allahu Akbar. Se konsa n ap frape la pou maten an la. Se yon egzanp n ap trase pou tout moun ki vle fè yon bagay byen. Se pa pale anpil, se pa goumen, men se fè sa w ap fè a. Se byen. E lè n.